Sa k gen la menm? Konnen baz, m anfòm wi. Ou anfòm? Bon baz, men sa w konnen menn, pou afè de bagay la baz, ou te di ou t ap moutre m nan, m fè plizyè vwayaj dèyè w ou pa janm moutre m bagay la menn. Jodi a nèg konn sa k pase, jodi a fò w moutre m bagay la pase m pot lajan w nan pou ou. Monchè, ou di m ou pot lajan m nan pou mwen, e pa konsa bagay la ye non baz. Kòman la nèg, e pa yon sèvis m te ba w bay mwen menn. Non, koute, koute, koute m ap pale avè w. Ou ban m fè yon bagay pou ou, kòb ou kimen nan men w, ou pa janm ban m kòb la. Epi ou vle pou m moutre w bagay. Kijan m pral moutre w bagay la? Non, e pa sa baz. Si m te ba w fè yon bagay mwen, e pa si m te bezwen, m te gentan kòmanse peye w davans, m te gentan ba w, m te gentan envesti kòb pou bagay la. Si m pa t ap fè l, m pa t ap envesti kòb, dèske m pa t ko ba w rès kòb la, paske m pa t ko genyen l menm. Monchè baz, se kòb ou bay. Ou bay fè yon sèvis pou ou, se travay ou ban m fè pou ou, m fè yon travay pou ou, ou bay anpe kòb, rès kòb ret nan men w. Se bay lajan. Sa w di a nèg, e pa sa k esansyèl pou mwen non. Non monchè, se bay lajan, men sèvis ou. Si m te envesti yon pe lajan, e pa si m te bezwen bagay la. Monchè, ou poko. E pa si m te bezwen bagay la, sa fè m te envesti. Pou mwen ou poko ap pale la. Daprè pou mwen ou poko ap pale. Paske kòb ou ki men nan men w w ap pale. Si se kòb ou pote, pote kòb la vini epi mwen ba w sèvis ou. Menm pote kòb ou ba ou nèg, sa pou fè a, sa nan ki reyalite mwen pou fè a, montre m, ban m sèvis mwen, men lajan mwen. Enben, fò m konte l avan wi papa, fò m konte l avan m ba w. Alò sa vle di ou pa fè m konfyans nèg? Enben, depi w di ou pa fè konfyans, m pa benyen konte, m pa benyen konte. Si w di m pa konte li, si w di m pa konte li, m pa bezwen konte. Si m pa konte li, bon, kòm ou di mwen, ou di mwen pa konte li, m pa kwè m ta bezwen, m pa bezwen konte li. Non monchè, soti ou pa fè m konfyans menn. Non. Ou pa fè m konfyans. Antouka, antouka, m pa bezwen konte. M pa bezwen konte. M pa konnen kounya la, men lajan nan men w, lajan nan men w, degaje w ban m sèvis. Anben se konsa wi, si w bezwen yon sèvis nan men w, se bay lajan w yo ba w sèvis, se pa travay la. Travay la pa fèt konsa. Ou ban m travay pou ou, m ap travay pou ou. Se bay lajan w yo ba w. Mwen pa lajan nèg, antouka, fè m degaje pou m wè si m pa konnen sa k pase a. Moun sa se madanm ou kouzen? Ou te di kouzen madanm ou? Oh! Ki bò pou foto sa yo? Non, ou te di m se prèv ou te bezwen, m ba w prèv. E pa prèv ou te bezwen? Ou te di m sa e madanm mwen, kote pa gen lòt foto ankò? Non, sa m pa konnen. Bon, men si w ap chèche, gade, men yo. Wè? Èske sa, moun sa yo, bon, ou pral di m, m pa konnen non. Ou konn sa pou fè mwen, zanmi? Pa fè lòt anyen mwen, ou konn sa pou fè? Monchè, ou konn nimewo m, voye foto yo ban mwen, m pral pou kouzen m. Ou tande frè m? Voye foto yo ban mwen. Sa k pase misye la? Aprè pran kou wi baz? Hein? Men misye te rele nan menm bon, men tenten, misye fou wi. Men nonm nan pran kouri wi. Bon, men sa k rete a. Bon mwen m ta, m pa ka fè anyen pou misye. Li te di m konsa se te kouzen nèg la te ye. Mwen m fè sa m ka fè pou misye a, mwen m moutre l foto a. Men foto m yo, m moutre misye foto a la a, bon. E travay nèg la te ban m travay, m travay pou li. Bon mwen m pa konn anyen. Jiskaprezan, misye fou pa fou, mèt fou, mèt kouri, mwen m gentan moutre w li pa vle papa. E foto w te bezwen, m pran foto a. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Shit man, fò m rele patnè a la wi man, li gentan pwomèt misye, li gentan pwomèt misye ke m ap ba l kòb la man. M chèche nimewo patnè a m rele l. Ayè lè w fè yon, lè w di yon moun yon bagay, sa w di l la fòk ou respekte sa man. Se pa ti kòb non man, pa ti kòb m pral bay misye la non man. Ay tout mas kòb sa la yo m bay misye man. Malgre m bay misye kòb la man, m regrèt kòb la man. Chaje bagay la men. Antoulèka men, pwomès se dèt men, fò m rele misye men pou m bay misye kòb la. Alo. Sa k ap fèt men? Wi men, m rele w pou bagay la men, rive sou mwen non men. Anben ok, m ap tann ou menn. E w ap jwenn mwen bò dèyè do lekòl menn, Bèltazo a, dakò menn. Ya menn. Se pa devan lekòl la non menn, dèyè lekòl la w ap jwenn mwen dèyè lekòl la. E pa cho non menn, m ap tann ou. A monchè, ou pa bezwen konnen monchè, tout bagay konkli. Lè w vini menn, m te gentan pwomèt ou yon bagay monchè. A, ou konn se yon nèg, se yon nèg serye m ye monchè. Si m pa t ap ka ba w l, m t ap di w konsa m pa t ap ka ba w l monchè. Mwen pa gen cho non menn, m ap tann ou. Dakò. A, ou gen yon bagay pou di m? An, anben oke. Anben lè w vini, w a di m li menn. Kòm se lè w ap vini. Ou pa menm bezwen eksplike m nan telefòn. Lè w vini, w a di m li. Anben oke menn. Bon, m gen yon moun ki sou liy nan, ban m gade m wè si m ka pran apèl la. Anben oke, lè w vini n a fin pale menn. Dakò. Ki moun ki t ap rele m la menn? Moun nan ale wi menn. Al tounen apèl la. M tann misye la menn. Bon sa manzè genyen lap plede anmède telefòn mwen konsa la, sone m sanpran souf la. Hein li tou panse e kole m te vin kole oubyen m te vin plake la. Heyy li fou. Li jwenn li jwenn mwen la, m pral fèmen telefòn mwen la, m tou kase sim nan la pou l pa jwenn mwen sou li. An l fin rive kote l ta pral la, kòm m te vin damou, anben li cho. Ey ou menm vini m pale w, se pa. E pa ou ki t ap fè fèzè sou mwen an? Anben se pa fèzè m t ap fè non mwen menm se verite m t ap pale wi mwen. Kounye a m pral fann ou anba zoklo tande. Kòman ou pral fann mwen anba zoklo a pou verite m t ap pale ou pral fann mwen anba zoklo a? Sa k te verite a? Wi anben se pa madanm patwon ou pran pòz ou se kouzen kouzen madanm patwon epi lè fini ou avè madanm patwon andedan kay la. Anben si se pou mwen ou mèt pale paske m pa la lòt bò ankò. Anben depi w manyen m la m ap tou ale m al di patwon an sa wi mwen. Anben si se pou mwen ou mèt al di sa paske m gentan kite kay la. Ou gentan kite kay la? Anben bon m prese m kay di patwon an sa tande. Se di l pral di patwon sa la, bon m eseye jete m wi paske si patwon an jwenn mwen la l ka pa bon mwen, bon m eseye jete m papa. Shit man, m depasyante man, se pa pou dat m di m ap tann yon nèg man, e poutan man, se pa ou menm k ap ban m yon bagay, se mwen menm k ap ban w yon bagay man, misye dat sa man, misye pa janm ka vini man, misye, m chita la ap tann misye, m di misye la m ap tann li man, nèg la pa janm ka vini. E pwoblèm sa ayisyen genyen an man, yo pa gen lè, yo pa gen lè menm, ayisyen pa janm respekte anyen man. Antoulèka, kòm m te gentan di m ap tann li, m ap tann li men m p ap pran sa nan men misye ankò non men. Chay, bay m fout leve m ale ale wi men. Chay, ayisyen. Pa fouti prese menm bon. Bon nou pa ka twò prese. Monchè, sa k regle menm, sa k regle menm? Men, ou konnen, nou la sèlman, mwen menm jiskaprezan menm, sante a pa fin twò nòmal menm. Ou konnen m te pale ansanm avè w, men se ou menm m ap tann menm pou m te ka. Monchè, ban m di w, wè mwen menm m se yon nèg, kòman nou mèt blan yo, de pawòl. Depi m di w yon bagay, sa m di w la, m respekte. Si m pa t ap ka jwenn li pou m ba ou, m ta di w a monchè, m p ap ka jwenn tout pou m ba ou non. Men sa m ap jwenn, m ap ba ou. Konprann sa m di w? Depi wè m te gentan di w m ap kapab jwenn li an, m te di w tann mwen pou tèl lè, sa vle di ke se bay verite, m pa se nèg ki pral woule w pou vin sesi sela pa konprann sa m di w la. Monchè, mwen renmen stil ou anpil wi men. Monchè, Mwen renmen nèg serye anpil wi men. M pa renmen moun ap soufri. M santi m ka fonksyone avè w wi baz. Sitou m gen manman tou, lè yon moun, yon manman w ap soufri. Si te ou menm ki t ap, ki te malad la, li pa t ap rete manman w byen. E menm mwen menm tou, si se manman m ki te malad la, sa pa t ap rete m, pa t ap rete m byen tou, ou konprann sa m di w la men. Jis pou mwen sa m fè pou ou a, ou te ka fè pou mwen tou, ou konprann sa m di w la men. An bon, men, de tout fason men, men kòb la men, ou konprann sa m di w la men. M mèt konte l ba ou men. Ou pa bezwen konte l non men, monchè. Shit. Se kòb la sa menm, jis pa deranje w men, Monchè, anpil respè wi men. W a voye l bay mè a men pou l fè. Mèsi anpil wi men, paske ou sove lavi manman m la wi men. E ou sove lavi m tou men. Monchè, ou konnen. Yon manman se yon poto mitan men, ou konprann sa m di w la. Yo, an pasan men, ou sonje m te di w m gon bagay pou m di w men. Wi men. Sa vle di ke kòm m pa prete m prale men. Jis men, yo, ou pa konnen fwa dènyè men, pandan m ap soti nan blòk anba men. M sot fè yon bagay men. Sa k gen men? E yon ti ledi men pase rele m men, k ap koze avè m nòmalman wi men. Kisa, ki, Ban m yon ide, man. Èske w wè m ka renmen ak manzè? Paske se manzè ki wè m ka Ah, monchè, man, ou fè erè, man, pou yon fanm rele w, li menm ki rele w l ap koze avè w. Yo, m just ap pase ti manzè a di, yo, ah, kèk ti gason mwen estile anpil, man. Ah, monchè, man, ou fè erè, monchè. Si w wè yon fanm, man, li ka rele w pou l di w li renmen w. Ou pa bezwen konn konbyen nèg k ap koze ansanm avè l, li pa reponn. Si w wè se ou menm li rele, sèke l renmen w tout bon vre, man. Monchè, m p ap ba w manti, nèg, m pa yon nèg ki twò fasil konsa, man. Ou konprann? M pa yon nèg ki twò fasil. Monchè, ban m di w, gason pa janm fasil. Se fanm, e pou fanm yo anplwaye bagay sa. Ou konprann sa m di w la? Si w wè yon fanm ka vin devan w, man, li pa pè pou l rele w, pou l pale ansanm avè w de bagay konsa, sèke l renmen w tout bon vre, man. Yo, ebyen pa gen pwoblèm non. Ou mèt pran chans ou, m gen nimewo ti manzè la, m prale rele manzè, man, epi m ap rele w pou m ka di w sa. Pa gen pwoblèm, man, pran chans ou, man. Yo, ebyen pa gen pwoblèm non, man. Ok, man. Yo, mèsi anpil, man. Dakò, man. Al jere mè a, man. Ya, pa gen pwoblèm. Fè tout bagay, man. Ya. Dakò, man. Mesye, gad kòman yon nèg mawozo, mesye. M pa konnen kòman misye fè mawozo konsa menm. Tonnè boule, si m konnen m pa fout bay misye kòb la, wi, man. Se pa pou manman misye, m pa bay misye kòb la menm non, man. Yon nèg pa ka fèt pou mawozo konsa, man. Ou konn konbyen nèg k ap koze a fanm sa, ke l pa aksepte, epi pou fanm nan vin di w l renmen w, epi ou menm, ou ap fè enteresant, man. Se kèt, man. Tonnè boule m, mwen m panse bagay sa yo rele mawozo a fini. Epi se kounye a gen mawozo pi rèd, man. Gad kòman yon nèg mawozo, mesye. Nèg sa, se pa manman k fè l, man. Bon, misye di l gen manman. Sa k fè misye menm, mesye? Tonnè boule m, man. Misye ban m tèt fè mal, man. M al lakay mwen, mesye. On nèg pa ka mawozo konsa, man. Yon fanm di l renmen w, man. Misye fè m fache, man. Si m wè si misye bò kote m nan la, m frape misye pou tèt sase a. M t ap frape misye vre, man. On fanm pa ka di l renmen w epi ou menm pou ap fè enteresan tout bagay sa yo, man. Chaje, man. Are you all my personal dreams? Di men, m pa wè sa pou m fè ankò men. E si m pa al mande Wedjy pou li, si l wè misye pou mwen la, bagay yo ap konplike nan men m men. E sèl misye ki te avè m lakay la, misye pati, li pa di m si l ap retounen, si l pa retounen, a nou di m pa ka wè. Mesye m pa rete la non, fò m al chèche kote m wè Wedjy la. Chaje wi. Syè, Real genlè vin pou pèdi la vre. Real genlè pap pase nan liga. Kounya li pèdi Lig dè chanpyon epi lè fini liga ankò kounya poul vini poul pèdi ankò. Gad on tenten. Hey! Chaje men. Oh, Wildjy, sa fèt men? Ah, m la wi. Ah, mwen, ou anfòm men? Ah, wi. Yo, ou pa wè si m anfòm? Pa di m ou vini la pou bat mwen non. Yo, si se pou bat ou vini la, ou pap jwenn mwen pou bat mwen ankò non papa. Ah monchè men, kisa w ap di konsa men? M pa ka vin la pou bat ou men. Monchè men, se yon pwoblèm m gen la wi men. M ap chèche Maxo men, misye nan kay la avè m men. Misye vin soti bout nan trefa la, m ap chèche misye men, m pa ka wè l men. M pa konn kòman w te ka ede m nan bagay sa yo men. Afè tout sa k te pase men, bliye sa men, ou konprann men. Kòman ou pa wè misye a? Atò ou pa wè misye epi se mwen menm ou vini pou vin mande? E mwen menm kisa m konnen, ki kote m konnen m konnen misye ye, se mwen menm ou vini pou vin mande a? Ah monchè men bon nou te alèz men bon si ou te konn misye men nèg la e gran frèm li ye men si ou wè nèg la nan lari bon ou te ka di men yo ti bèto men tèl kote m wè misye men banm al moutre w nèg la men si ou pa wèl tou men piske ou te ka di m ou pa wè nèg la men olye se konsa ou reponn mwen men e bon patnè nou te ye men ah monchè men. Non monchè ou pa konnen si se patnè nou te ye paske si w te konnen se patnè nou te ye avandyè w ale w al chèche frè w ou vini w pou bat mwen lè fini ankò w al chèche frè w ankò pou vini pou bat mwen si w te konnen se patnè nou te ye ou pa tap janm fè yon bagay konsa monchè. Kèt mesye, jodi a m te pran lari a la. M pap ba w manti, antre m antre la jodi a. Depi madanm patwon pa ban m kòb la la jodi a mwen avè l nou dezòm pèdi. Depi se sa k nan kè m jodi a m ap devwale tout bagay pase jodi a e dènye jou pou m jwenn lajan m nan pase m pa ka la m ap sere koze pou moun epi mwen menm pou m pa ka touche. Paske sere koze fè moun granmoun twò vit. Mwen depi ni m pa bezwen granmoun. Tout fason, m pral antre la. Depi pa ban m lajan jodi a, m ap di patwon tout sa k ap pase nan kay la paske mwen m pa ka kenbe ankò vre. Monchè men bliye tout sa k te pase men w a eskize m pou sa men ou konprann e lè m ap planifye men m ap imajine m men se konsa m te ka bagay la men men Oh, gen yon ti pòv ki di w, men, byen kote m al kalkile, men, se domaj, men, w a eskize m pou sa, men. Men, apre sa, kòman w ap ka jere m pou m vin misye, men? Antouka, mwen menm, mwen pa t gen anyen ansanm avèk ou. Se ou menm ki te chwazi ou rete konsa, se yon bon jou, lè ou debake sou mwen, fè konnen ke m ba w, m bay, ou ban m regle bagay pou ou, yon pakèt bann radòt ou vini. Bon, jou w vini, se bat ou vin pou bat mwen, baz. E mwen, m pa t gen ansanm avèk ou. Antoulèka, bon, mwen menm, mwen pa ka di w, paske si w wè w pa wè misye, se ke misye gen dwa gen yon pwoblèm oubyen tou, si ou avè misye nou rete nan menm kote, m kapab konnen si misye ap sòti, misye sipoze di w konsa l ap sòti, monchè. Paske misye pa ka sòti epi pou di m ou gen konbyen jou la w ap chache misye pou w pa ka jwenn li menn. Kote misye ale? Papa, ti zanmi an kite yon mesaj pou mwen, ban m tande kisa l di nan mesaj la. Ah, li di m ki kote m ap jwenn Kiki. Ebyen, m prale pou m al pran bagay la pote ale paske lè a prèske rive, m p ap kite lè a depase pou m pa gentan ale. Ban m tou ale, m p ap menm chanje m non. Ban m tou ale pou m ka al dèyè bagay la pote. Ah monchè men m pa ka konn, m pa konn kote misye ale men. Dayè m te lakay la misye, misye soti men misye pa di m ki kote l prale men. Dayè m ap chèche l e sèlman m pa ka wè l men. Kòm misye te gen yon ti pale l t ap fè a Master Dji men m pa konnen si se mal pale l mal pale a Master Dji oubyen si se Master Dji ki fè l yon bagay bon. M pa ka kouri met sa nan tèt mwen non, m konnen bon, Bondye k konnen men. E sèlman m ap kontinye chèche men m pa konnen jan w ap ka ede m nan w a di m men. Ou konprann? Ayisyen, Ayisyen nou ye men nou pa ka nan kont men. Ah bagay sa fè m tris anpil men. Bon, antoulèka, bon, kòm kounye a ou vin sou do pye m, men mwen menm, se pa anyen m te gen ansanm avèk ou, se ou k te chache, se ou k te chache vin nan pwoblèm ansanm avèk mwen. De tout fason, ou menm chèche pou konnen plis enfòmasyon, mwen m ap ede w, m ap pran, m ap chèche tou pou nou wè kòman nou ka rejwenn misye, monchè. Paske ou pa ka rete ou ap viv menm kote ansanm avèk yon nèg epi lè fini pou nèg la sòti gen konbyen jou deyò bagay sa yo epi pou pa pran enfòmasyon, okenn enfòmasyon, ni tou ou pa pran okenn nouvèl si misye gen pwoblèm tankou moun nan lari a bagay sa yo. Ou konprann? De tout fason, pa gen pwoblèm, mwen m ap mete tchèk pou ou epi pou w konnen nenpòt sa k genyen, pou m gen nimewo aprè sa m a ba w, m a ba w bri m a di w ki sa k pase. Mèsi anpil wi men m konte sou sèvis ou wi. Non men pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, mèsi bro. Bon, dat m rive la, e pa se yon sèl moun m wè, epi misye p ap vini ankò? Èske se li menm ki chita lòt bò a? M pa vle ale pou se pa li menm. M rive la jis se blan sèlman m wè la, prèske m pa wè ayisyèn nan. Yon sèl ti ayisyèn m wè la, jan m wè l chita zizi zizi konsa la, ta sanble pa menm li menm. M pa vle al bò kote l la pou l fè m wont menm. E m pa rekonèt moun nan tou. Antoulèka, m ap oblije al gade pou m wè. M ap oblije al pale ansanm avèk ti dam sa pou m wè èske se li menm. Ay Jesi pa t di m moun nan nan ki rad moun nan ap mete, men m pa konnen. De tout fason, m al gade m wè. M al fè yon ti pale avèk demwazèl sa. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm wi, jis m pa konn si m ka fè yon ti pale avè w. Wi, ou kapab wi. M ka fè yon ti chita tou? Ou ka chita. Bon, e nòmalman, m te gen avè w ke m t ap vin m rankontre isit la, la, mwen zanmi m nan. Men, se yon zanmi m ki di m konsa ke gen yon moun ki toujou wè l, ki toujou ap pale ansanm avèk li, e ki di li bezwen wè ansanm avè l. Men, pou moman pase yo, m te vrèman okipe, m pa t ka di l men kilè m t ap rankontre ansanm avèk zanmi m nan. Sa vle di ke jis m pa konnen èske se ou menm tou, sa vle di m chita la, m wè moun nan chita, m di ban m vin pale ansanm avèk li, jis m ta konnen èske li menm. Se ou menm ki rele Kiki a? Wi, se mwen ki Kiki a. Ebyen, se manman m ki te kite yon bagay nan men papa m pou l te ba ou, epi papa m te di m pou m pote l ba ou. Ah, sa, men sa vle di se ou menm ki t ap ret tann mwen an? Anhan, mwen menm ki t ap rete tann mwen an. Manman m, men èske ou menm ou te konn manman m bagay sa yo? Kòm ou di se manman m, jis m pa gen pwoblèm, men kote bagay la menm? Mwen, papa m di m pote l ba ou, men m pa konn kisa l ye non, lè ou ouvri l, w ap wè kisa. Bon, se yon anvlòp ki andedan sachè a, li te ban m ba ou. M pa konnen kisa k ladan l, m ap jis ouvri l pou m ba ou l. Lè w ouvri l, w a wè kisa k ladan l. Se anvlòp sa? Wi. Ok, mèsi, pa gen pwoblèm non. Ebyen, ok. Jis, kòm ou di se manman m, jis, e lè m rive, m ap gade kisa k ladan l. Anpil mèsi wi pou anvlòp la. Ebyen, ok. Pòte w byen. Dakò, ou menm tou. Ebyen, ok, mèsi anpil. Dakò. Dakò, wi. Ebyen, ok, m ale. Dakò, n ap wè ankò. Dakò. Bon, kisa sa ka gen ladann la menm? Ah, m wè anpil papye, se prèske papye sèlman m wè nan bagay sa. Prèske papye sèlman, papye bagay. Kisa, de tout fason, m pa pou ouvri l la, men m kwè, jan m wè papye sa yo la, sa sanble se bagay ki enpòtan anpil wi, jan m wè bagay sa yo. Kisa la? De tout fason, m p ap li l la, lè m rive lakay, m al gade m wè kisa l ye, ta sanble se bagay ki enpòtan li ye. Bon, depi se manman m, se yon moun ki te renmen m anpil, m kwè li pa ka renmen yon bagay ki mal. Poukisa ou pa t tou ban m bagay la? Poukisa ou pa t tou ban m bagay la, jis t al bay lòt moun yon bagay? Antouka, ban m deplase, m al lakay, m gen anpil bagay m al fè. Are you all my personal dreams? Kote la ou menm? M te nan lari. Te nan lari? Kounya nan lari sèlman ou rete? Kale m lajan m nan jodi a. Kale w lajan ki lajan sa? M dwe w? Lajan m nan, kote lajan m nan te ye pou te ban mwen w ap vin di konsa sa w dwe m nan. M pa gen m pa dwe w. Sa w vann? M gen lajan pou m ba ou a. Kisa? Sa w vann wi, e sa m di w. Sa w vle di ou pa ban m lajan m nan? M pa dwe w, m pa gen lajan pou m ba w. Ou pa ban m lajan m nan? Non. Ebyen, pa gen pwoblèm. Jodi a se jou pou m pale tout bagay. Depi se depi jodi a m ap di tout. Ou mèt pale. Ban m tou al chache kote patwon an ye pou m al pale patwon an. Ou mèt pale, ou menm si w di l li p ap kwè w. Ou wè mesye a gentan ale, li p ap kwè w ankò. Menm si m di li p ap kwè m. Li p ap kwè w. Alò w ap gentan konnen. Jodi a fò m pale pawòl la menm. Ou mèt pale. Sa di, ou fè m monte avè w pawòl sou lestomak mwen konsa epi pou di w ap ban m lajan, m pa ban m lajan. M pa la pou ou ankò. Ou pa la pou mwen ankò? Non. Ebyen oke. Bagay la fini depi jodi. Wi, li fini menm. Epi ya, e vin pran lajan ou pa vin pran. Ou mèt al pale. E mesye a ale, li p ap konn anyen ankò baz. E patwon an tou p ap pran lanmou. Al pale. Shit man. Bon, jodi a la m pran lari a la m chache konnen kote Max ye. Lè m wè si m ap jwenn yon nèg k ap pase la m ta mande enfòmasyon men. Ye men, pale w men. Sa k genyen? Yo men m pa konnen èske w ka, m pa konnen si w ka ede m men. Bon, mwen menm ou di pou m ka ede w la? Nan kisa ou di pou m ede w la la? Ou genlè pa konn ak ki moun w ap pale a men? Wi men m wè ak kiyès m ap pale a men m sonje ke m rekonèt ou baz. Men se ke e Wildy k bezwen pou ede m men. E Wildy k bezwen pou ede m. Ede w? Nan kisa m pral ede w la? Nan kisa? Depi lè ou te fin mete m deyò lakay Kiki a lòtbò a, ou janm wè m tounen lòtbò a ankò? Kay Kiki a? Kòman kay Kiki a? Ede w? W ap gentan konnen. Ede w nan kisa? Kay la se kay manman Kiki li ye wi. M p ap fè Kiki mete w deyò nan kay la, paske kay la se kay manman Kiki li ye. Tande. Yo, bagay w ap pale a la, tout se manti w ap bay. Antouka men, e Maxo m ap chèche m pa ka wè l, m pa konn si w wè l pou mwen men. Mwen menm, mwen m pa wè nèg konsa mwen menm, nèg konsa m pa wè l. Okontrè fòk ou chache l vre wi. Si w pa chache misye li p ap bon pou nou non paske Kiki pral mete nou deyò nan kay la. Mwen menm m pa ka rete pale avè w non, m tou ale. Paske ou te mete m deyò lakay mwen, m ale. Oh Bondye, kisa m pral fè nan bagay sa la mesye? Bagay sa chaje tèt mwen, chak moun m mande yo fè desepsyon e yo pa di yo pa wè misye pou mwen. Oh Jezi, bon kote m fè la ankò la mwen? M ap kontinye mache pou m wè sa m ap fè. Woy, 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 Kiki! Sa te la menm? Are you all my personal dreams? Sa k gen menm, sa k gen menm, sa k gen menm? Ah, monchè, mwen menm, ou lage m nèt, ou pa janm vin lakay mwen konsa nèg gen zanmi menm. Ah, monchè, bon, okontrè, si m pa vin lakay ou, ou p ap menm vin wè m menm lakay mwen menm. Sa k gen menm, sa k gen? Ah, monchè, ou sonje m te al lakay ou yon lè pou ou te kite m antre, lè sa ou di lakay ou menm, m te oblije vini. Konsa nou la, men sa menm, e pa menm gen ansanm avè w. Konsa nou, sa k regle menm? Non, bon, nou la menm, nou la menm, m konnen m pa janm wè w vin lakay mwen ditou menm, e mwen k ap vin wè w toutan lakay ou menm. Ah, ou konnen, si m pa chache wè w, se ou pou chache wè m. Bon, m chache wè w kanmenm. Antoulèka, se zanmi nou ye, nou pa ka pa chache wè menm. Antoulèka menm, monchè, m gen anpil bagay m pale avè w menm. E vre? Monchè, m gen yon ti zanmi menm ki te toujou ap di m gen yon moun k ap mande pou mwen. Ou konprann sa m di w la? E lè li vin fè m fè rankont avè moun nan, wè jan m ye a la, e sòti m te sòti menm. Te sòti? Wi menm, m sòti. Se apèn m antre la m wè w. M te ka menm pa vini, ou konprann sa m di w la? M konprann wi. Monchè, anpil bagay menm. Lè m rive baz, M jwenn ti dam nan, m ap pale avè l, li di m se manman m ki te kite yon bagay nan men papa l pou mwen. Men m pa konn depi kilè. Depi avan manman m te mouri kanmenm. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke lè m mande l kisa, epi li ban m anvlòp sa. Ah, li ba w anvlòp? Anpil papye ladan l, m pa konn kisa l gen ladan l. Ou konprann sa m di w la? Non men kanmenm, si l ba w kèk anvlòp, se ouvri pou ouvri pou wè sa k ladan l, men ou ta gentan gade, paske kapab gen anpil bagay ladan l ki enpòtan, men nou pa konnen. Paske se bagay manman w yo ye menm. Monchè, m pa t vle ouvri l, m pa konnen non. Non, se ou la avè m, n ap gade ansanm. Wi, n ap gade ansanm, m oblije ouvri l menm. Ouvri l. Pa gen pwoblèm. Se pa anpil papye, papa, anpil, se papye sèlman m wè. Anpil papye, men, anpil papye, men. Ok. Gade men, sa menm sètifika bagay mwen lè m te bay tout bagay sa menm. Non. M sere tout nèt. Ok, ok. Wi, sa e sètifika de bagay lontan yo. Monchè, yo nan anpil bagay. Ta sanble m wè yon papye la menn. Ta sanble papye sa a, li enpòtan anpil. Ok. Kot papye a montre m pou m wè? Papye sa a menn. Ok, ok. Mwen wè l make bagay kay menn. Non men, oh, kay sa, papye sa e papye kay manman w nan menm, sa e sou non w yo mete kay la la.